guys, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E, sa fè lontan nou pa wè, nou pa pale. Mwen te vrèman abandone chanèl la. Paske YouTube te demonetize m. Rezon ki fè mwen te abandone se paske YouTube te demonetize chanèl la. M pa vrèman wè pou ki rezon. E ke li di mwen lage repetitive content, m pa wè repetitive content lan. M pa wè videyo m lage plizyè fwa. E ke sa te vrèman fè m mal anpil paske nan dòmi, w ap dòmi, rete san dòmi pou fè yon lè. Pou fè yon lè, li pa fasil ditou. Ou konn tande pa fasil? Li pa fasil pou fè lè sa. Lè w resi rive fè l pou monetize kounya la nan yon klendèy. Mesye a kenbe l li retire l nan men w. Epi li pa fasil pou refè. Ha, m te vrèman, sa te vrèman, m te vrèman pa kontan ditou, m pa t kontan, m te abandone, m pa t janm pase sou YouTube, m pa pase, m pa t pase, sa te vrèman fè m mal, mezanmi, ban m kouraj, yo di m pa abandone paske nou te nan wout la ansanm, nou fè anpil pakou ansanm, nou rete san somèy ansanm, pase nwit, pèdi nwit. Woule videyo pou fè lè. Sa te vrèman fè m mal, mes amours. Se sa k fè nou pa t wè m, m pa t lage anyen. Kounye a la menm timoun yo di m, ou pa ka lage konsa, ou pa ka abandone konsa. M di ok, ban m wè sa m ka fè. M ap retounen e ke m pa konnen si m ap vini avèk lòt bagay oubyen èske m ap efase sa m genyen yo pou m vini avèk nouvo bagay oubyen èske m ap kontinye sou menm lanse a, m ap reflechi sou sa. E ke mwen espere mwen vini avèk bon bagay pou nou, bagay ki pou fè nou plezi. E ke mwen espere nou kontinye pataje chanèl la paske n ap retounen, n ap retounen pou de bon. E pou nou kapab travay ansanm pou nou satisfè. Mèsi, nou espere ou pataje videyo sa avèk fanmi zanmi afen ke plis moun kapab wè nou an kou pou nou retounen e chanèl la kapab rekanpe ankò. Mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.